Wi, alo kouzen. Ebyen, kantite kòb ou te di a, m pa jwenn li non. 20 mil misye ban m wi. Wi, 20 mil pèso misye ban m wi. Wi, 20 mil. Oh! Ou janm tande mesye sa ap pale de kòb la la, janm razè la, misye sanble yon bon mawozo wi. Fè m fè yon jan pou m pran kòb la nan men l. Enhen, fè m fè yon jan m pran kòb. Menm lekòl a timoun yo m pa ka peye, menm kay m pa ka peye wi, m tande l ap pale de kòb. M pral fè yon jan m rache kòb la nan men mawozo a. Wi kouzen, wi. 20 mil li jwe. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap kenbe kòb la pou ou, pa gen danje. Ok kouzen. Bonswa. Wi, bonswa, m ka ede w? Wi, talè a la m ap pase, m gen yon ti pwoblèm ke m pa konnen si w ap ka ede m. Ti pwoblèm la m ap pase m wè w chita la, m byen enterese. Ki pwoblèm ye la? Sa vle di m bezwen, m gen yon kay m bezwen peye, m tande w ap pale depi talè m ap pase la, m tande w ap pale de yon kòb. Ou ka ede m? Silvouplè. Pran kòb sa la, se yon kouzen m ki voye m ban m kenbe l pou li, li voye m touche l. Ah cheri pa fè sa. Kouzen an ka. M ka ba w ladann, m ka ba w ladann. Men a sèl kondisyon, ou konnen bagay yo menm lè m pral ranplase l, men fò w ta jere m yon plimen anvan. Ah pou tèt 2000 goud ou a ou bezwen plimen m pou sa? Oh e pa dil k ap fèt? Kòman dil k ap fèt? A di 2000 goud pou ban mwen pou m peye yon kay se pou plimen m pou sa? An m ta pral ba w 2000 goud la gratis konsa, m konnen w? Kòman? A di fòk ou konnen m pou 2000 goud la? Oh! 2000 goud ou a tande, sa byen fèt wi. Si se pou 2000 goud ou a, ou mèt tou kite l nan men w. M pa enterese de sa. Kòb mwen an mèt ret nan pòch mwen. Oh, tèlman m gen pwoblèm la mesye. Yon ti gason mande m fon plimen ansanm avè l. Mezanmi m tèlman bezwen peye kay la. Pito m dakò ansanm avè l wi. Fè m degaje m m al pran kòb la. Fè m al pran kòb la wi paske m bezwen lajan pou m peye kay la. Si m pa fè sa m pap jwenn kòb m peye kay la. Oh, apa w retounen? Wi, sa w te di m nan, an mwen tann. A pa tann non? E pa gen pwoblèm non, Men ou ba fò ta ban m kòb la. Non, fò n bare anvan, ou kote w konn tande bagay sa. N ap antre anvan. An bon m chwazi, m di w an nou rantre kounye a w pa vle ban m kòb la. Non, n ap antre anvan, si w pa dakò, kòb mwen ret nan pòch mwen. Bon, non, pa gen pwoblèm. Mache, mache non. Kòb fasil fèt konsa. Kounye a ou ka ban m kòb la kounye a. Bon, nou poko kòmanse ou di sa. Kòman nou poko kòmanse ou? Men, pa gen pwoblèm, kenbe l. Malè, jere tèt ou tande. Oh, bon, m tande kòb la mwen si kont. Oh! Gade kaka! A pa se yon fo kòb ti vakabon ale li pran li ban mwen mesye. Baba!